misye ap repouse menm? Lakay ou frè. Antouka, m pale w tande papa. Pou lon malè rive w, pou pa nan si m te konnen. Chache konn kiyès m ye tande papa. Ba w. An sèlman m prese. Gade, pou presyon misye ban m nan, bon m ap fout di l sa. E pa lajan l ap fè? Kote m vin la? Ou vin negosye avè m pou yon bagay. Negosye avè w nan kisa? Ay, m pa ka vin chita chita jous lè w vin anmède m. Talè ban m di w, sa w t ap fè devan pòt la la? Bon, pa, on machann m t ap. Pa di m ou refè videyo mesye a ankò non, Eldon. M ko fè lajan tou. Ou ko fè lajan? On vòlò, eh? An se on sèl ti kraze a bon. Ay, pa sa, m ap kontinye veye w. Talè, mari m ou ye? E, ou wè la, m poko al mande la. Pita la m ap dòmi nan kay la. Ou poko al mande kisa? Pita m ap dòmi nan kay la, m di w. Misye fè tout tan sa anndan 5 minit wi. Aksyon sa ou fè la, sa sou ti grangou wi Eldon. Ou pa wont kòman ou santi w antanke jèn gason? Pa fout pale twòp nan tèt mwen. Lajan. Fout pale twòp nan tèt mwen, al nan chanm mwen. Ey, gade pita m ap vini wi. Pita w ap vini kibò? Se pou vini pou m wè w. Yo nan kò. Wi. M ka antre? Oh, cheri a. Dat m pa wè w. Ah, m anfòm, sa k ap fèt? Kòman w ye? M anfòm, sa k ap fèt? M la wi, antre non. Sa k regle? M la, konsa. Gade gwosè m te mesye a, w ap wè ki bon met li bèl menn. Bon, ki bon vant voye w? Dat m pa wè w. Monchè, men ou konnen menn kòman bagay yo ye menn, sa fè lontan m pa wè w menn, tanm fò m pase. Monchè, m aprann nouvèl yo di menn mari a pa la menn. Yeah, mari m pa deplase twò lontan non. Yeah, but monchè yo di misye gen kèk jou dat depi l sòti. Ok, ok, ok. Men apre sa ou pran nouvèl misye? Yeah, m pale ansanm avè l wi. M pale ansanm avè l. E ou menm, di m ki bon vann ou pre w la? Monchè, ou konnen, m pa ka pase w plezi pou ou. Se ansyen moun mwen te ye, koulè w ta vle m pa ta pase w plezi. Ah, ansyen moun ou m te ye? Yeah. Ou kraze bèy yo? Ah, se pa kraze non. A men di ou konnen, m panse tout tan sa m fè deyò, ou panse m te ka gen lòt moun sou ou? Mwen menm tou, ou panse m te ka gen lòt moun sou ou? Se sa m konnen, se sa k fè m te toujou kwè nan ou. Menm si se yon fanm marye m ye vre. Non, m pa konsidere w kòm madanm mwen, menm si pa men lontan n pa wè, èske l ap posib pou n ta pase yon bon ti moman ansanm, men malgre m konnen nèg la pa la, li p ap wè m. Premyèman, ou di m se ansyen mennaj ou m te ye. Wi. Dezyèmman, e pa si ak tan m pa wè w. Kounye a ou vin mande m si nou ka pase yon ti moman, ou twouve sa nòmal? Cheri a, poukisa menm vin la bebe? Ou pa ka fè anyen pou mwen? Non, m p ap ka fè anyen pou ou. Ok, silvouplè. Dayè, oh, m fè tout tan sa, m fè tout tan sa, ou pa janm pase wè m, ou pa rele m, ou te di m ou pati sèl. Se pa fòt mwen cheri, non, non. M pa jalou nan pou ou cheri, non, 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 m pa kapab, m p ap kapab. Tanpri cheri. Woy, m serye wi. Lè m disponib, lè m santi m disponib, mwen menm m ap rele w. Èske ou pa renmen gentan cheri? Kòman m p ap gentan? Bon, mari m pa la m p ap gentan. E pa mwen ki di w lè m disponib. Èske misye mete mari m deyò? Non, mari m pa mete deyò. Epi, an nou jere sa non bebe. Ou ka soti? Wi cheri, m ap soti paske li pa lakay mwen, men chonje sa m te di w. Sa w te di m? Chonje sa, si w ka jere yon moman an bebe. M ap jere w, m pwomèt ou sa. Lè m disponib, m ap fè w konnen. W ap rele m? Yeah, m Ou pa bliye nimewo telefòn mwen? Oh, kòman m ap bliye nimewo telefòn ou an? Kounye a, pa m nan pa t anrejistre sou telefòn ou? Enben, ok bebe. M konte sou ou wi. Ou konte sou mwen, e men ou konte sou mwen. Pa gen pwoblèm non cheri. M ap vin nan semèn nan ankò wi. Ebyen ok. Mwen inosan wi. Ala moun alèz papa. Epi tou. Bon pou mari m poko menm gon mwa pati. Bagay sa son istwa. Mari m poko gon mwa pati m t ap mache avè l vakabon kraze m konsa ebyen sa m ye menm. Humm. Eh! Ou pran refi? Wi m pran refi siveyan. E sèl sa w pou fè menm, veye afè moun. Kèt men, malgre m bay manzè presyon men m montre m gen nimewo men m gentan pran frape deja wi men sa pa sifi. M kontan madanm, m pral fè l. M p ap dakò pou madanm gen lòt nèg la non. Oh oh, gad on tenten mesye. Konbyen fwa m di nèg sa se pa li ki peye kay sa? Kiyès w ap rele a? Bon, talè. Talè, Eldon. M pa konprann ou, Eldon. Talè, Eldon, kisa? Kay sa se kay manman w ak papa w? Oh. M antre lè m vle. Ou antre lè w vle ki bò? Oh, bon, m gen videyo, m gen tout bagay. Eh. Gade figi l, li pa wont non. Mwen tèlman renmen wè l. Bon, ou wè menm serye m pa ka serye lè m ap gade l. E sou tab granmoun ou te moute w chita? Ann serye. Ban m di w. Ah, kilè sa m wè yon nèg vin la? Pitit, vye tab la pa menm bon. Desann sou li non. Wa tab. M ka achte 10, m ka achte 10 ti bagay konsa. Ou ka achte 10 epi w pa achte l. Ban m di w, ann pale bagay serye. Kounye a, l ap dèyè pase sou tab avè m, kounye a m pa rive kote m bezwen rive a. Gade, sa nèg sa te vin fè la? Kiyès nèg sa? A vle di w pran m pou egare? E la m te ye? A vle di jodi a la m pa fè videyo, w ap mande m ki nèg sa ye? Bon, e lòt videyo yo nan, ou panse m te efase tout? Talè, pa bliye, pa bliye isi a, isi a prèske se yon apatman li ye, li gen plizyè chanm kay. Depi w kwaze avèk yon moun nan koulwa a, anndan kote m nan l sòti? A ou pran m pou egare? M pran l pou egare. M di w e la m wè moun nan antre, e pa la m te ye? Chantaj ou bezwen fè m? Sa nèg sa te vin fè la? Chantaj ou bezwen fè m? M pa t gen nèg ki te antre anndan. Gade wè li. Manje sa sèl mwen ki pou manje. Dayè vwazen an pa la, misye di m pou m veye w. Manje sa e sèl ou k pou manje l. M pa fè manje jodi a non mesye. Epi ou gon bagay tou w ap jere la. Lè w fè manje ou konnen ou sipoze rele m pou m vin manje. Aprè lè m fin manje nou ka tou byen pase yon ti moman ansanm. Gade, ou soumoun epi w grangou met sou li. M soumoun epi m grangou? Sa vle di yo met, sa vle di yo mete m veye w, m mete chaj la de kote pou m jere w. Etanke gason pou gen tout defo sa yo. Gade. Premye gason m konnen k nan eta sa wi Eldon. M di w sèl mwen k pou manje. M di w sèl mwen k pou manje. E m pa dakò pou lòt nèg vin la. Wè jou m jwenn lòt nèg la m ap kase kou w. Bagay sa rive lwen wi Eldon sa wè. Talè, ban m di w. Nou gen yon akò n ap siyen. Ou wè li? Ou pa gen dwa pou mennen nèg isi a apati de jodi a. Ou wè misye m sot jwenn li la, ou wè m pa kraze l dewa pou ou? E w ap mennen nèg la ankò. Dayè vwazen an di m pou m veye w, pou m jere w. Lè l di pou m veye w, pou m jere w, sa vle di m veye w, veye nèg k ap antre la epi ou ban m ti frape m nan m bezwen an. On lè w ap moute sou resif wi. Bon chans ou gen. Konn sa k fè m di sa? W ap kwaze a yon nèg nan koulwa, w ap konn anndan l soti, w ap fè fas kare avè l epi y ap fè w kòk ou deja son mòlòlò ye. M ap goumen pou madanm mwen, e pa madanm mwen. E ou k madanm mwen kounya? Ou janm wè m mennen lòt fanm la? Ou te konn mennen fanm, pa mennen l ankò. Ou wè li? I just your mari. Ah wi, yo pa fè gras menm mwen vle bagay. Tande, wè jan m ap fè w souri. Se wè m kòmanse wè kawo anndan ankò wi. Sa w te vin fè la? Ban m di w ok. M serye avè w. Ou wè jan m di w la. Apati de jodi a, ou p ap mennen nèg la. Ou tande? Wi. E jou m vin la m wè w mennen nèg la, wè videyo m gen la yo, ou panse m te efase yo? M ap voye yo ale. Dakò. Ou fin pale kounya w ka soti? M fin pale kounya m ka soti. E ou sonje m te di w m t ap vin dòmi la. Ou wè m te ba w tan pou reflechi. Aswè a la m dòmi. Degaje w, degaje w. Al achte manje la, achte ti bagay jere moun lan la, la w ap dòmi. Wè, Eldon, Eldon, ou wè m, ou wè m pa konn kiyès m ye non. Oh. Anplis, ou wè grenn bagay m vle fè w sonje, pa bliye se fanm m ye. Ou tande? Kraze le di men, m di w m ap dòmi la. Pa bliye se fanm m ye. Sot al dè manje pou wè, e pa sa w di? Gade ban m. W a dòmi ak manman w. Ban m di w, ban m di w. Pa met pwazon ladan l sèlman non.